Izolan. Izolan frape trè fò jodi a ankò. Izolan fè anpil pale jodi a. E m ap raple nou, vrè non atis la se Jean Léonard Tout Puissant. Misye se nèg Akayè, misye fèt yon 24 desanm 1982. Nou pa sansavwa, tout moun konnen nan ki kondisyon polis nasyonal la ye. Polisye yo nan malsite, polisye yo ap mal touche, polisye yo pa gen kote pou yo dòmi, pa gen kote pou yo repoze yo nan komisarya, yo pa jwenn yon plas cho, yo nan malsite. Nan komisarya yo, komisarya yo trè lèd. Men se nan optik sa ki fè Izolan li menm li fè jès sa. Li ba yo 3 moto tou nèf, li ba yo 8 kabann, li bay 16 matla. Izolan repare twalèt, li mete konfò modèn pou yo. Izolan repare jeneratris komisarya a. Izolan fè yon gwo jès. Tout moun bat bravo, lapolis bat bravo nan vil la, tout moun bat bravo. Izolan bò kote pa l, li di li pa gen anbisyon politik, kontrèman avèk sa anpil moun gen t ap site, gen t ap di. Li di se pa anbisyon politik, dayè li pa kandida e li p ap mete, li p ap janm kandida. Byen ke li kite yon ti bemòl nan koze sa, paske nou konnen nan ki sektè misye ap evolye. Tout lè Wyclef te kandida a la prezidans, nou konnen non Izolan t ap site trè fò, li te kapab nan gouvèneman avèk Wyclef. Men se, bon, sa li menm se yon lòt istwa, nou p ap antre ladan l. Men sèl bagay nou konnen, nou konnen Izolan fè yon bèl jès jodi a la, menm si l di l pa nan politik, men kanmenm li fè yon bèl jès, nou bat bravo. Politik lan, m kite l de kote, paske afè politik sa vin fè peyi sa mal mache. Gen anpil moun ki ta renmen fè, yo pè pou yo pa site non yo nan politik, yo pa vle foure kò yo. Poutèt pou yo pa kòmsi pyeje yo. Paske ann Ayiti, depi w nan politik, y ap pyeje w, menm lè w ta vle fè byen, y ap takle w, se sa l ye. Ki fè Izolan k ap fè jès sa yo, pou mwen menm l ap make pwen. E make pwen an vle di kisa? Make pwen an vle di se moun sa yo nou bezwen ann Ayiti. Nou bezwen jèn, nou bezwen modèl jèn sa yo, nou bezwen moun k ap panse pou pèp, moun k ap fè jès. Kit li te gen ide politik, sa se nan li menm. Li pa gen ide politik, sa se nan li menm. Men jès la bèl, se jès la k konte. E zanmi m, nou menm nan direksyon Lakou Medya, nou bat bravo ankò yn fwa, Izolan. Izolan, bèl bagay, monchè. E wi, se konsa, e jès la te bèl, nou kontan, e nou di sa a wo vwa. E n ap mande tout moun ki nan peyi a la, ki kapab. Gade, wout bò lakay ou a, li gen labou wi zanmi m. Lage yon ti beton ladann non. Nou 3, 4, nou 5, nou 10, met ansanm, met ansanm fè ti wout la k pase bò lakay, pa tann leta. Pa tann se leta k pou vin fè zanmi m. Paske imajine w si leta t ap fè, li t ap fè l deja. Ou gen konbyen tan nan zòn nan la? Ou gen 10 an nan zòn ou an? Depi kilè w wè w nan labou sa? Ou pa wè w gen 10 an nan labou a? Poukisa n pa met tèt ansanm? Met tèt ansanm, fè ti komite nou, ou konprann, jere ti zòn nou. Se konsa pou n avanse, se konsa peyi fèt wi. Nou pa bezwen tann se leta k pou vin fè on bagay. Hein, leta ap dòmi, men nou menm pèp la nou pa oblije ap dòmi non. Byen ke m wè se dòmi n ap dòmi vrèman wi, paske pou sa k ap pase la m wè nou pa kanpe, sa vle di nou menm n ap dòmi. Mezanmi, jès sa Izolan fè a, mwen menm mwen bat bravo pèsonèlman, e m ap di sa a, m bat bravo. Politik ki nan tèt li an, oubyen k pa nan tèt li an, m pa konnen l, men sèlman l fè on bèl jès. Antoulèka, n ap envite tout sitwayen, tout sitwayèn, gade, fè jan de jès sa yo, pran yo kòm modèl pou peyi sa avanse, pou peyi a pwogrese. Paske nou gen lontan n ap soufri e lòt Ayiti a posib, malgre jan w wè bagay la ye la, lòt Ayiti a posib. E nou envite w, avan m ale, mwen envite w abòne avèk chanèl la, si se premye fwa w ap tande nou. Abòne avèk chanèl la, epi like ti videyo a. E answit, pataje l avèk tout zanmi w. Pa fè egoyis, pataje enfòmasyon yo, paske nou gen anpil bon zenzenn, nou gen anpil ti videyo, anpil ti enfòmasyon k ap tonbe, e k ap fè nou byen, k ap fè zòrèy ou byen. Zanmi m, ret avèk nou pandan jounen sa ankò. Chak flash ki genyen yo, n ap ba ou yo. Epi chak 2 jou, n ap ba w ti konsèy e sou chèn YouTube lan. Lakou Media, à votre service. Merci beaucoup.